Di m ki dènye fwa, ou menm kòm politisyen, tande wi, ou di ou se yon politisyen, pa gen pwoblèm. Ou di ou se yon atis nan peyi a, pa gen pwoblèm. Ou di ou se yon moun dwazimen ki gen anpil enfliyans, ki gen anpil kontak, e tout moun ou vle chita pale avèk yo, ou chita pale avèk yo. Sektè prive rele w la, yo mande w pou fè yon bagay pou kraze peyi a, ou dakò. Ban m mande w bagay. Èske nou pa janm rann nou kont ke moun yo ki nan sektè prive a, oditè, èske nou pa janm rann nou kont ke se lajan yo itilize pito pou yo bay moun pou fè yon bagay pou yo nan peyi a? M pral eksplike nou yon bagay wi. Ki dènye fwa nou tande ke yon moun nan sektè prive a fè yon negosyasyon avèk yon ti nwa pou mande l pou vin envesti avè l nan biznis li, epi konsa yo fè yon wout ansanm? Di m, ki dènye fwa sa fèt? Di m ki dènye fwa yon moun nan sektè prive a rele yon politisyen, rele yon mizisyen, rele yon moun ki enfliyan nan kominote ayisyèn nan pou di, ekoute, m ap mande w pou fè tèl bagay pou mwen, a rezon ke m ap ba w yon share nan biznis mwen an. Ki dènye fwa yo fè sa pou nou? Ou konn sa sa vle di? Moun yo, lè y ap fwote avèk nou, moun ki nan sektè prive a, lè y ap fwote avèk nou kòm ti nwa, nou konn kòman yo wè nou? Yo wè nou kòm de moun, kòm de gran depansè. E paske w se gran depansè, yo pa ka wè pi lwen avèk ou, yo pa ka wè pi lwen pou ou ke ba w de grenn dola pou al depanse. Paske si moun nan te renmen w kòm zanmi l, si se te on moun li te valorize, li te vle reyisi, oubyen li te vle aryè fanmi w reyisi, sa l t ap fè, oubyen pwojeniti ou reyisi, sa l t ap fè, li t ap ba w on share nan biznis li. Li t ap mande w vin envesti avè l. Li t ap mande w, an nou met tèt nou ansanm pou nou konstwi yon gwo bagay ansanm k ap jenere lajan pou e fanmi pa l, e fanmi pa w toujou jwenn pou lavni. Ou pa wè sa l ba w? Lè l bezwen pou al kraze peyi Dayiti pou li, se 50 mil dola l ba ou. Li ba w 50 mil dola, yo batize l, yo di w pou al awoze atè a. Kan atè a fin awoze, sa k pase? Solèy vini, l seche l, bak, epi se fini. Mizè retounen. Donk, lè w pran 50 mil dola nan men yon moun nan sektè prive a pou kraze peyi a, se tèt ou w kraze. Se fanmi w ou kraze. Paske w pa envesti a moun sa yo. Lè wout la kraze, kan manda w la fini, se sou wout sa k kraze a ankò ou pral repase machin ou, ou menm. Pandan w gen enfliyans politik la, sa w ta dwe fè, se mete presyon sou aktè sa yo pou yo konstwi wout kòm manm nan sektè prive. Pou mete presyon sou Leta pou ede yo fè travay ke yo dwe fè nan peyi a. Paske, wè si nou pa kòmanse reflechi konsa, oditè, si moun yo pa kòmanse reflechi konsa nan peyi a, n ap toujou panse kòmsi nou gen gran relasyon a moun sa yo, se de moun ki nan enterè nou, se de moun. Ou pa wè se yon machin yo ba ou? Ou konn poukisa yo ba w machin nan? Yo konn renmen w bèl fanm. Bèl fanm nan pral moute machin nan pou 4 jou, pou 5 jou. L ap moute machin nan, w ap woule l pou 4 an, pou 5 an. Li kraze epi se fini. Ou pa wè olye yo ba w kouran 24 sou 24 la vre ke yo konnen w bezwen an, ou pa wè se ou menm ki enfliyan an, se inverter yo ofri w. Yo fè w kado inverter, yo fè w kado pano solè. Ou konn poukisa yo ba w sa a? Se paske yo konnen chak lè yonn an pàn, w ap bezwen al drive nan pye yo ankò pou mande yo. Donk yo oblije kenbe sistèm sa a avèk ou kòm yon kle kou, paske chak lè ou bezwen, w ap vin mande yo. Donk si w entelijan, oditè, si ou entelijan kòm politisyen, ou menm k ap tande nou la, si ou entelijan ou menm kòm mizisyen k ap tande nou la, si ou entelijan ou menm kòm moun k ap travay nan sektè dwa imen nan peyi Dayiti, si w entelijan ase, lè on moun nan sektè prive a vin mande w pou fè on bagay pou li, negosye avè l.